Son pa bon li ye, li pa ka kenbe yon nèg. Ok, but si nèg yo pa sa l ap chache an, pou sa pou l kenbe l. Salut mes amours, sa k ap fèt? Mwen se Ketika, Ketika Elmira. M tounen back pou nou avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a vrèman enpòtan pou mwen paske m pral pale de renmen tèt ou, amour de soi. Si w fèk abòne a chanèl la, m ap tou pwofite di w mèsi bokou paske w te pran tan w pou te abòne a chanèl la. Ou menm ki toujou ap gade m, ki toujou ap ban m love lan, je vous aime. Ou menm ki poko abòne, n ap tann ou nan fanmi an pou fanmi an ka grandi. Nou pa bliye eme, kòmante, pataje avèk fanmi nou, avèk zanmi nou pou chanèl la ka grandi. Li vrèman enpòtan pou m pale de sijè sa paske m wè pa vrèman gen moun ki pale de li paske anpil nan nou jèn fi nou toujou antre nan seri de vye relasyon ki toksik ki pa janm bon pou nou paske nou manke renmen tèt nou. Kanpe kanpe nou kanpe nou. M konnen anpil pral di konsa, oh m renmen tèt mwen, sa w ap vin di konsa? E pa vre. Gen de jan ou manke renmen tèt ou, gen de seri de relasyon ou ladan, sa vin parèt sa. Paske anpil nan nou nan bann relasyon toksik, an bann relasyon ki p ap itil nou anyen, an bann relasyon jodi an nou anfòm, demen n ap goumen, jodi an nou anfòm, demen n ap goumen. Li lè li tan pou n pale de sa, se paske nou manke yon bagay nan vi nou ki fè kòmsi dèfwa ou avèk de seri de moun, ou asepte de seri de vye aksyon nan men yo, de seri de vye abitid nan men yo, paske ou menm ou manke yon bagay epi w ap chache lanmou nan move direksyon. So, e sa k li enpòtan pou nou pale de lanmou de tèt nou. E m ap fè nou konnen ke tou lanmou de tèt nou an sòti yon kote ki deep, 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 deep. Se pa ou menm ki ta vle sa, dèfwa se nan fanmi w ke w sòti. Nan kominote ayisyèn nan, anpil nan nou pa fèt nan fanmi kote nou jwenn papa nou, jwenn manman nou. Anpil nan nou fèt avèk manman nou sèlman, anpil nan nou fèt san manman nou, avèk papa nou ki leve. E sa vin koz yon pwoblèm fason n ap grandi nan devlopman nou menm. E sa afekte relasyon nou avèk moun, afekte vi. M vle touche yon dezyèm bagay tou, m vle touche ke jan kominote ayisyèn nan toksik, koze fanm a gason, kote kominote ayisyèn nan fè yon move, move travay, kote nou gen tansyon toujou ap joure fi paske fi an pase nèg adwat, nou pran, n ap bay fi a move non, n ap di li pa bon, li s on bi, tout bagay sa yo. So li vrèman enpòtan pou nou kòmsi kòmanse ap gade sosyete ayisyèn nan, kòmanse ap gade tèt nou pou nou wè kòmsi kijan pou nou amelyore sa. M ap mande nou pou nou ekri anba pou nou di m sa nou panse, opinyon nou vrèman enpòtan pou mwen. Ann fè yon bèl deba. E lajenès nou ye, se nou pou fè chanjman, se nou pou pale de sa, ok? So, premye koze an, se ke mwen pa ka wè fi ki nan relasyon ki pa bon, epi yo menm, e kòmsi y ap jistifye relasyon. Si w nan yon relasyon avèk yon moun, lè moun ap pale w de relasyon, w ap jistifye li pou di, oh non, l pa move moun non, li bon. Oubyen pou di konsa, non, e pa chak jou l konsa non, yon lè konsa, l konsa, li pa bon. Paske depi w wè ou nan yon relasyon, chak lè moun di w yon bagay, kòmsi yon bagay ki pa bon moun nan fè w, ou di non, l pa bay sa, ou nan yon move relasyon, fòk ou konnen. Epi tou, fòk ou konn kijan pou renmen tèt ou. Dèfwa, moun nan konn ap di w sa, moun nan konn ap di w konsa, ou gen sa, ou gen sa, ou gen defo sa. Tankou, fòk nou kòmsi tande lè moun ap pale avè nou, tankou lè n ap fè diskisyon, moun nan di w yon bagay, se yon bagay ke li pa renmen lakay ou, li di w li. So, panse a sa pou w ka chanje l. Ou konprann? Dèfwa tou, ou pa ka fòse relasyon. Fòse relasyon pa janm dire. Paske wè zanmi w lan gen, ou nan relasyon, ou al nan relasyon avèk yon moun ki pa menm kòmsi nan menm nivo mantalman. Li vrèman enpòtan pou nan relasyon avèk yon moun, pou moun nan gen menm vizyon avè w, pou moun nan vle sou menm wout avè w, pou w ka fè wout la ansanm. Paske si ou anlè, moun nan anba, ou p ap janm ka avanse, moun nan ap rale w tou. Si moun nan anlè, ou anba tou, w ap rale l tou. So, fòk nou make sure ke moun nan sou menm wout avè nou pou nou ka fè chemen ansanm. E ann pale de bagay fanmi an. Fanmi nan ki sans mwen di konsa ke fanmi koz tout bagay sa yo? Paske, ban m eksplike w yon bagay. Ou leve a manman w, ou wè vwazin nan avèk mari l avèk pitit li. Timoun nan avèk manman l avèk papa l, ou di, oh Bondye, gade, m ta renmen papa m konsa, m ta renmen gen menm lanmou an konsa tou. So, dèfwa ou konn sa n fè, san nou pa panse, nou date yon moun ki menm jan avèk papa nou. Papa nou te vakabon, nou gen tendency, nou toujou kòmsi al date yon moun ki menm jan ak papa nou. Tankou la gen fi ki renmen kòmsi, gen fi mwen konnen. Pase nèg la, nèg la ka mèt, nèg la mèt jòn, nèg la mèt vè, nèg la mèt oranj, tout nèg yo se menm, nèg yo gen menm vye defo an. Yo pa ba l atansyon. But se nèg sa l renmen, nèg ki gen plizyè fi dèyè l, ou konprann, nèg ki pa ka konprann li an. Ou wè l vin avèk nèg la nan diferan koulè, but se menm nèg la, e menm pwoblèm nan. Epi tou, dèfwa tou, nan relasyon tou, e pa nèg la ki konn pwoblèm tou, dèfwa se ou menm ki pwoblèm nan. Paske m toujou di moun sa, lè w nan relasyon toujou kòmsi si w te kite avèk zòt, ekri l nan yon kaye oubyen fè l nan tèt ou, di, ok, men ki sa k te fè, men sa k te pase, men sa k te pase. Toujou eseye kòmsi enpwouve w nan yon relasyon. M pa ka wè moun ki nan relasyon k al nan relasyon avèk tout dèt premye relasyon an. Ok, ou te renmen avèk Johnny, Johnny fè yon bagay. Poukisa Pierre ap peye pou Johnny nan nouvo relasyon an? Oh, mwen menm, m te renmen avèk tèl moun, oh, m pap vin fè sa rive ankò. Ok, sa se ou menm. But lè w vin fè moun nan sa, kounye a ou vin fè moun nan peye, ap fè inosan peye pou koupab. Sa pa bon. So, anpil nan nou, lè n ap antre nan relasyon, pa panse avèk pou ansyen relasyon, tankou moun entèl te fè m sa, m pap vin kite w fè sa. Nan konsa, ou vin kreye yon relasyon, ou pa vin kite relasyon mûr, kòmsi ou vin fè kòmsi, se kòmsi se yon prizon w bare, se kòmsi w ap bare yon bagay. Pandan se tan, se e pou nou aprann konn lòt, pa kòmsi kite sa Johnny fè w pou fè Pierre sa, ou konprann? So, li vrèman enpòtan pou nou panse a sa. Paske anpil nan nou pa janm chita vrèman pou wè kòmsi defo w. Ou toujou ap di entèl ki gen defo, ou toujou ap chache kòmsi bay moun nan defo. E dèfwa tou, m ap kontredi tèt mwen tou, but fòk, koz bagay 50-50 li ye. Dèfwa tou, e pa moun nan ki pwoblèm nan, se ou menm ki pwoblèm nan. Paske konn gen moun ki tèlman pa kwè nan tèt yo, pa renmen tèt yo, yo toujou ap pran blame nan relasyon. Kounye a, si yon moun, pa egzanp, si yon moun twonpe yo, yo di, oh, entèl twonpe m, e mwen ki fè sa. Kòman e ou ki fè sa? M pa ka wè lè fi di konsa, oh, sa k fè entèl twonpe m, se paske m te fè sa. M pa renmen sa. Kòman entèl twonpe w? Entèl se yon granmoun li, anvan l twonpe w, li te sipoze pale avè w. Oubyen ke l twonpe w, ke l di, ah, entèl, m p ap twonpe w non, paske relasyon p ap mache, so, ann bay vag. But anpil moun, kòmsi m pa ka wè lè fi ap fè sa. Gen gason tou, e pa sèlman fi, but nou konnen nou pi fò se fi nou ye, so m ap pale de yon fanm pwospektiv. M pa ka wè lè nou fè sa, medam, fòk nou chanje. Depi w nan yon relasyon, ou toujou ap jistifye moun pou li, pa, relasyon pa bon pou ou. Cause lè relasyon bon pou ou, pa p jistifye anyen. Epi sa m rayi tou, kòmsi si w renmen avèk yon moun, moun nan pa bon pou ou, pa vin di moun sa. Ou pa janm vin di moun lè l bon, e lè l pa bon w ap vin di sa. Donk konsa w vin fè yon anviwònman ki pa bon, ni pou moun nan, ni pou mennaj ou, men ni pou mari w. Paske w ap pede di moun yo jan mari w ap pede aji mal avè w, menm lè kòmsi mari w ta vin fè bon pou ou, moun nan p ap ka wè, paske w tèlman pale mari w mal, ou menm mennaj ou mal, so li vrèman difisil. So, ann pale de kòmsi de bagay fanmi an. So, li vrèman enpòtan kòmsi pou yon moun, jèn gason k ap mache kouche fi adwat agoch ki pa gen tan pou ba pitit yo love, nou lakoz, e nou menm ki lakoz kòmsi medam yo gen tout pwoblèm sa yo, jan ameriken an di an, yo gen daddy issue, m panse an kreyòl ou gen kòmsi ou gen pwoblèm papa, e kòmsi ou toujou ap chache, kòmsi lè w renmen avèk moun nan, se kòmsi w ap chache, kòmsi lanmou papa w nan moun nan, e kòmsi ou atachan, dèfwa ou vin gen yon lanmou atachan, se kòmsi ou toujou ap anmède moun nan, kòmsi like w ap chache yon bagay ou pa t genyen nan men papa w, so lè w vin pran moun nan, se kòmsi lanmou sa w ap chache, w ap chache pou kòmsi pou moun nan ankadre w. Donk kòmsi tout sa w ta renmen papa w te ba ou lè w piti, se ou menm k ap kontinye ba ou, se li menm ke w vle moun nan vin ba ou, e sa vrèman kòmsi pa bon, paske moun nan pa papa w, moun nan se moun nan li ye, e nou pa fè l avèk konsyans nou ladan l, so nou fè l konsa, e kòmsi se yon bagay ki enstenk li ye, ou just fè li. M konnen li pa fasil, dèfwa lè w nan yon relasyon pitit, e gon bagay nan kò nou, gon òmòn kò nou lage lè nou gen, lè n ap fè hop hap konsa avèk relasyon an. N ap goumen, apre sa nou byen. Nou panse se yon bèl lanmou li ye. E pa vre, lanmou sa pa bèl lanmou li ye. Se yon lanmou ki vrèman toksik, ki pa bon pou ou mantalman, fizikman, avèk tout jan pa bon pou ou. So li vrèman enpòtan kòmsi pay attention, kòmsi veye bagay sa yo, veye kòmsi dèfwa nou konn renmen avèk yon nèg men depi premye jou an ou wè de seri de drapo wouj, ou di non, e pa drapo wouj ou wè. Drapo a pa wouj non, drapo a woz. E papa m nan, sa e nèg mwen li ye. Sa e nèg la. Nan demen se te yon lòt drapo wouj fè w ha! Ou di, ou di, oh, drapo wouj. A pa drapo wouj, ou toujou kòmsi, paske ou gon dezesperasyon lakay ou, w ap chache kòmsi fè. W ap eseye fè yon bagay, e kòmsi ou gon swidi nan men w, ou achte yon ji swidi epi w bezwen pou fè ji limonad. Ji limonad swidi an avèk bon ji limonad lan, avèk limonad sitwon an pa gen menm gou. So, nou konprann? So, sispann eseye fè kòmsi ji atifisyèl pase pou ji natirèl avèk de seri de relasyon. Li vrèman enpòtan pou nou sispann bagay sa, ou konprann? Sispann. Men bagay ke m rayi nan sosyete ayisyèn nan e nou menm jèn fanm ayisyèn nou renmen di li. Pa egzanp, ann pale de Rutshelle. Nou toujou ap joure Rutshelle. Oh, Rutshelle pa bon, Rutshelle twò fache dwat moun, bagay sa yo. But m renmen Rutshelle anpil, m respekte l. Ou konn poukisa m respekte l? Paske l konn sa l vle. Nan ki sans anpil nou ap di konsa, oh non, Rutshelle se yon pa bon li ye, li pa ka kenbe yon nèg. Ok, but si nèg yo pa sa l ap chache an, pou sa pou l kenbe l. Anpil nan nou ap kenbe de seri de nèg ki pa bezwen kenbe. Pou nou ap eseye kenbe yon nèg ki pa nèg pou an, nèg pa w la deyò an ap pèdi tan, l ap tann ou pou kite lòt nèg lan, ou pa ka wè sa, paske w ap eseye kenbe yon moun. Men sa nou renmen di. Nou renmen di konsa, oh, ah, yo, m pa ka pase anpil nèg, mwen m gen tèl laj, m gentan pase nenpòt 10 nèg, sa pa bon. Sispann gaspiye tan nou. Nou menm Ayisyèn, e pa kòmsi, pa paske w renmen avèk 10 nèg, bezwen te kouche ak 10 nèg. W ap eseye, jiskaske w jwenn sa k bon pou ou an. Gen moun nan tan di w konsa, pito w pase anpil nèg ke w pa pase yon move maryaj. Paske maryaj la vrèman diferan. So, sispann kòmsi ap fòse relasyon paske, oh, ou pase anpil nèg, ou pa ta renmen pase nèg. Kòmsi kon bagay, ok, si w ap pede date menm moun nan, se ou menm ki pou gad nan miwa. Kòman w fè pase 10 nèg, nèg la pa nèg la? Se ke gon pwoblèm ou ladan, tankou chak relasyon ou ladan, e pran nòt. Di, ok, sa k fè relasyon sa pa mache, se akoz de sa. Sa k fè sa pa mache, se akoz de sa. But, n ap pede pran menm nèg yo, menm nèg yo ankò, nan diferan koulè, nan diferan shape, ou te pran yon nèg zo, kounye a w pran yon nèg gra, ki gen menm pèsonalite a ke w. Ou pa wè sa, so ou li vrèman enpòtan pou nou chita, pou nou gad tèt nou. Epi anvan w renmen moun tou, lè m di w renmen tèt ou an, fòk ou renmen tèt ou anvan w renmen moun. Anpil moun pa konn sa. Si w pa renmen tèt ou ase, kijan w ap fè renmen moun? Men menm, m pa ka renmen avèk yon moun si m wè w pa renmen tèt ou. Fòk ou renmen tèt ou pou m ka konprann, pou m ka konnen ke w ka renmen m. Si w pa ka renmen tèt ou, ou pa ka renmen m. Fè renmen m si w pa ka renmen tèt ou, paske tèt ou ta sipoze rive anvan tout moun. Tèt ou ta sipoze, ou ta sipoze met tèt ou anvan tout moun. So, li vrèman enpòtan nou menm medam, ou menm gason yo, pou n fè atansyon nan lari a. Sispann gaspiye tan w, ap vin di konsa, oh, ou pase twòp nèg, ou pase de sa, da, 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 epi w pase pou jwenn sa pou jwenn nan. Nou menm fi, nou toujou ap sakrifye tèt nou pou gason. Ou la, ou di w pa pran gason gwo pans. Pa pran gason gwo pans lan. Pa paske, oh, bon, ah, eh, la, bon, m kouri pran gason gwo pans la. Pa pran moun pou moun nan renmen w plis ke w renmen l. Kòmsi pou renmen moun nan, renmen moun nan, but pa kòmsi go crazy, kòmsi pou moun nan. Pou w ap fè de seri de sakrifis, fè makak, pa pale a zanmi, pa pale a fanmi, kòmsi pa bay pitit ou a ase atansyon akoz nèg la pa renmen sa, sa pa enpòtan. On moun, m avè w la pou mwen a tout defo, a tout kalite w, ou menm pou lanmou w gen pou li an, w ap eseye chanje sa. Alright? So se videyo sa m te pote pou nou, m pa fè l twò long pou nou. Je vous aime, bye.